m bezwen di yon ti bagay. Di non, pale non. Ok. M ap salye tout moun si ou mete m anlè. M mete w anlè, wi. Ok. Èske kòmsi, wè jan ou menm k ap viv nan peyi bò isit la la, gon seri de bagay ke w konnen. Petèt gon pakèt bann Ayisyen k ap fè yon seri de bagay, yo pa konprann sa y ap fè a. Pandan tifi sa ap fè enteresant lan la, li rantre nan studio al pran tout bagay. Widiana mete deyò, kit li te gen kontra siyen avè l. M ap tande w wi madanm, ou mèt pale. Ou mèt pale, ou mèt pale wi. Ki kesyon w poze? Epi l te aksepte l te ba l lojman lakay li pou 2 3 jou. Widiana t ap fonksyone nan biznis lan pou 2 3 jou. Sa pase se leta k sipoze vin mete Widiana deyò. W ap byen pale wi la madanm. Widiana gen dwa di l pèdi konbyen milyon anndan, fè manzè manje, prizon fè manzè peye plis ke sa l pa posede anndan an la. W ap byen pale wi la madanm. W ap pale a tout pwa, a tout ma, a tout grenn wi la madanm. Mwen menm, mwen menm Widiana m fou. Ayisyen, yo toujou bezwen fè yon seri de makak pou yo fè rezo sosyo wè. W ap byen pale madanm. San ke yo pa konnen ke sa y ap fè a, gen lwa ladan l. E se si kèlkanswa peyi li a, te mèt se te Ayiti, ki pi peyi ki pi chen an. W ap byen pale la. Yon moun anfème yon biznis nan men w, kit li pa t ka peye w, kit li te ka peye w, ou genyen pou voye manda ba li, pou li menm, pou l ale nan leta, pou leta ba l kilè ke li menm li ka remèt ou li. Si lè moun nan di ke l ka remèt ou li a, li pa bon pou leta, li pa bon pou leta ba l yon delè. Apre delè a, leta ap vin a jij de pè pou vin mete afè l deyò. Diana nan gwo cho la, Diana ka, Widiana ka pran leta pou Diana wi. Diana ap fè yon seri de bagay pou l fè rezo sosyo plezi, l ap grennen kaka. Men lè l nan kaka l la tou m ta swete rezo sosyo a kanpe ansanm avè l. Humm an nou tou lè 2. Humm wap byen pale la. Wè la, wè la madanm. Sa se kòl youn nan kòl ki pi chè ke m resevwa la. Respè pou ou madanm. Wap byen pale la. Wap byen pale la. Moun nan chita li pran yon ekip radòt, lòt la fèk anfème yon bagay nan men w, ou konnen l poko gen kliyantèl. Admettons ke l ta gen yon 2 3 mwa. Yeah. Ou gon aranjman pou fè ansanm avè l antanke zanmi. Se paske l te zanmi w ki fè l te afème l nan men w. M dakò avè w, w ap byen pale la madanm. Jounen jodi an, ou chwazi w ap fè makak jis pou fè rezo sosyo wè. Epi demen si Dye vle lè bounda w nan klou, tankou rezo sosyo a li menm pral sipòte w. Non mwen menm ap ret kote m ye a papa. N ap fèk kare fè live nan mouda yo. Wi, rèd, rèd, rèd. Ou kwè lè tou pa l l ap tounen, n ap fèk kare fè live nan mouda yo. Mèsi Wayzè, kontinye live ou. M ap kontinye swiv tou. Mèsi anpil Doudou. Madanm sa sot fè yon bèl pwen pase la a. Konprann? M fòk m bay madanm nan kredi a, respè pou li. Paske, si yon moun lwe yon plas nan men w, moun sa a poko gen kòb pou l peye w, ou pa gen dwa, ou pa jij de pè, ou pa lapolis, ou konprann mwen, ou pa leta, Ou pa gen dwa rantre nan biznis moun nan, met anplwaye deyò, chire papye, sa rele vandalism, konprann? Konprann? Chire papye, chire papye, epi li mete, li mete, li fèmen, li mete kadna wi. M pral montre nou, m pral montre nou zen toujou. Gen zen toujou. E moun k ap rele yo fon poze. Alo? Tout Tivis. Alo, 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 alo? Alo? Wi, wi. Wayzè, se yon, se yon, m ta anvi bay pa fè ti pale pa m. Lòt moun k ap rele a, ban m yon segonn. Wi, mèt pale. Wi. Wayzè, premyeman, nou pa t konn dil Widiana ansanm avèk dam nan. Sa vle di pa gen moun ki ka di anyen. Ou pa t konnen sa, ou pa konn sa k pase de Widiana avèk dam nan, ou pa konn ki dil yo te fè, si yo te siyen anyen. Sa vle di pa gen moun ki ka di anyen toutan Widiana pa vin pale oubyen dam nan vin pale. Paske moun Facebook bay manti anpil. Dezyèmman, sa m vle Widiana konnen, gen kama, kama exist. Li jis fè yo poste videyo Kelly, li fè fè yo lage videyo Kelly, li te ba l flè, li imilye l, men Bondye fè yo imilye l tou. Oh, Bondye fè yo imilye l tou. Men èske w panse dam nan byen fè, san lajistis, san leta, san jij de pè? Li pa dwe aji konsa. Li pa dwe aji konsa, men lè pou kama rive sou l, rive nenpòt kòman. Nenpòt kòman. Anben, pa gen pwoblèm, cheri doudou, n ap pran lòt moun. Mèsi anpil. Anben, oke, n ap pran lòt moun. Mesaj pou Widiana, m gen 50 000 dola, m ap ouvè yon store ba li touswit. Kèk dyaspora. Lè yon dyaspora, wi. Ou gen 7 depi w di dola. Bon dola! Bon dola, 50 000 dola. Depi l vle, antouka, m open pou biznis. M ap ouvè yon store pou manzè touswit. Sela vle di, ou open pou biznis, ou pa pral mande l pou l taye pwèl li, ou pa pral mande l pou l kite pwèl li, pa vre? Okontrè, okontrè, si l vle, li pran kontak avè m, m ap fè tout bagay an kontak avè l. M pa menm bezwen pale avè l. W ap fè tout bagay? M ap envesti 50 000 dola nan li. M ap fè, 50 000 dola. Anben, voye nimewo ban mwen, voye nimewo ban mwen sou WhatsApp non, pou m ka bay atis la. Yo tande mesaj la, men yo pa konn kòman y ap ka kontakte w. Wè, se nimewo m sa, mwen. Oh, e nimewo sa? Anben, pa gen pwoblèm. So, m mèt bay Widiana nimewo a? Ou mèt ba l nimewo m. 50 000 dola. Men a kondisyon, gen youn ki mande, e pa l mande l pou l retire pwèl li, pou l kite pwèl li, non frè. Non, non, ban m di w bagay, pa gen okenn kondisyon. M panse ke Widiana merite plis ke sa. Li merite plis ke sa, ok. E aprè jan de bagay sa ki fèt la, la, m vle ede l leve tèt li nan sosyete a. Ou vle ede l leve tèt li nan sosyete a, mwen m pa gen pwoblèm. M ap ede w leve tèt mwen. Mwen m ap, ou mèt leve tèt la, mwen m ap leve bounda. Konprann? N ap ede l leve. Pa gen danje. Yeah, leve tèt la, m ap leve bounda. M ap 50 K. 50 K. Anben, pa gen pwoblèm, 50 K. Ok, 50 K. Pa gen pwoblèm. M ap ede w leve l. Non, ou mèt kenbe tèt la, mwen m ap kenbe bounda. M ap ede w leve l. Pa gen pwoblèm. Rèd, rèd, rèd. Rèd, rèd, rèd. Ou mèt pran tèt la, m ap pran bounda. E, nou gon lòt moun k ap rele nou la, mezanmi. O, kòl yo anpil. Kòl yo anpil. E, alo, tout T-Vice? Alo? Wi, Walter. Wi. Wi, Walter. Madam nan ki sot di konsa ke nou pa konnen ki kontra l te gen avè m. Mwen menm, mwen pa pale de kontra. Mwen vle fè nou yon bagay. Kòm mwen menm mwen viv nan gran peyi, gen de seri de bagay mwen konnen petèt, yon lòt moun gen dwa pa konnen l, mwen menm mwen vle mwen pataje l. I Etazini, depi ou pran yon moun mete lakay ou, depi moun nan te fè yon semèn lakay ou, kit li pa t siyen yon bout papye, ou te ba l fè 2 jou lakay ou l fè yon semèn, bon, mande Bondye si moun sa kòmanse ap resevwa lèt lakay ou. Ayayay, li gen prèv. Ou ka leve yon bon maten ou di l pou mete l deyò. Li kanpe kareman l di w li pap sòti, si se pa lapolis ou rele pou vin mete l deyò, e sesi, lè lapolis vini yo pap annik di l madanm leve pran afè w sòti. Fò l fè yon bagay ki grav anndan kay la. Fò w ta fè yon manti sou li pou di ke li mete pwazon pou ou, e fò w ta bay prèv kote l met pwazon oubyen kote Wi, fò w ka pwouve l. Prèv kote l di l ap tiye w anndan kay la. Fò w ka pwouve l. Paske y ap ba l delè pou l sòti. Y ap ba l delè. Se sa k fè bò isit, Moun prèske pa aksepte moun fè de twa jou lakay ou paske yo konnen kòman sa ye. Si w aksepte moun nan rantre lakay ou, li poste foto. Li mete foto li, li mete engredyan l pou l travay, li mete postè li, sa vle di biznis la se pa l li ye. Kèlkeswa w pa t siyen yon bout papye ansanm avè l, afè l pou mete l deyò, se lapolis pou rele. Kèlkeswa sa l di l pèdi, Ou antrave. Kit li te gen papye nan peyi a, kit li pa t gen papye. Se sa ke mwen menm mwen vle fè moun yo konprann. Kama ou pa, men tifi a ka soti pou l fè tifi a peye kama, men se li menm petèt kounye a la ki gen dwa pral peye pi chè ke sa Widiana te fè Kelly a. Se sa mwen menm mwen vle fè moun yo konprann. Rèd, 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 rèd. Ou fin pale, madanm. Pafwa n ap viv nan yon peyi nou pa vrèman gen moun k ap enfòme nou, nou pa gen moun k ap fè edikasyon nou, men pafwa lè yon moun di nou yon bagay ki konnen sa l di an, eseye mete nou nan plas pou nou konprann li. Pa panse avèk afè pa nou, men panse avèk sa ki egziste paske Ayiti nou gen dwa pa respekte lwa, men Sendomeng gen lwa, yo fè moun respekte l. Etazini gen lwa, yo fè moun respekte l. Sela vle di, ou vle di m si Widiana vle la, li ka tradui manzè lajistis. Kèlkanswa fason an, depi l te aksepte Widiana te pran estidyo a menm si se ta an zanmitay pou fè moun wè. Depi Widiana te gentan t ap fonksyone ladan l, tout foto l te ladan l, tout prèv te ladan l, se li ki t ap fonksyone ladan l, li vin gen dwa sou li. Se lapolis manzè sipoze rele. Rele la, sa vle di vin nan, Widiana sipoze al nan estidyo a rele lapolis vin fè konsta. Di yo kase estidyo l. Egzakteman, mennen jij de pè vin fè konsta di yo kase estidyo l. Fò m fè yon rive la, fò m fè yon rive Las Americas wi. Mèsi anpil madanm. Mèsi anpil. M ale wè zen. Pa gen pwoblèm cheri. Anfòm letènèl. Zen an melanje. Zen an melanje nan menm la. Zen an melanje nan menm. Zen an melanje. Hein? Zen an melanje. Mezanmi fò m di nou, fò m di nou tou, nan moman n ap pale a la, wi, tout ti vis. Yes, mwen menm sa ke mwen ka di nan bagay sa, non sèlman, se pa sèl Widiana sèlman ki pran frap non, menm moun kap travay yo tou pran frap. Wi yo pran frap, yo wont, yo wont, yo parèt nan video a tou wi. Yeah, paske moun yo gen dwa di konsa ke yo frape pandan fi a tap bagay yo li pouse yo tou, yo gen dwa di nenpòt bagay, sa vle di pa nan fè ni Widiana, ni ak travayè yo tou. Men ni fot. Èske w konprann? Paske sa se kòmsi se yon sòt de vòlè ki antre andedan e ki vini, ki vin met bagay moun deyò, ki vin fè moun abuse. Men ni fot. Ou konprann sa m di w lan? Se pa sèl Widiana non, menm travayè yo tou pral chita. Sou kont kiyès yo pral chita? Men ni fot. Men, sa vle di, dam nan ka nan gwo pwoblèm. Diana ka nan gwo pwoblèm. Li nan gwo pwoblèm. Li nan pwoblèm ak kliyan yo. Li nan pwoblèm ak kliyan, si te gen kliyan, li nan pwoblèm ak travayè yo, li nan pwoblèm ak Widiana. Bon, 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 non, kat kalite moun, bay depi w nan pwoblèm ak tout moun, sa w pa oblije nan pwoblèm a leta. A leta tou, ya, paske imajine moun yo gen dwa di yo te gen bous yo sot tonbe tou, yo te kite kòb la manzèl vòlè l. Ou konprann, sa vle di lè yon moun ap fè yon bagay fò moun respekte moun. Widiana deja pa gon goud nan mouda l nan moman la mesye. Widiana gen dwa di l te gen nenpòt sòm kòb anndan tou. Yes, ke li pran li, manzèl pran l. Sa vle di manzèl annafè avèk tout moun sa yo la, tout kategori moun sa yo. Sa vle di manzèl poko konn kote l ye la. M konprann. Anben pa gen pwoblèm madanm. Mèsi anpil pou patisipasyon. Mèsi anpil. Mezanmi e pa de moun k ap rele la, moun k ap rele yo si nou wè n pa ka rantre e pa fòt mwen. Si se nonm wi. M just ap tande call moun ap rele pou Widiana. Mwen se yon manman 4. Se pa Widiana non cheri, ranje dyòl ou se Widiana. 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 Pa gen pwoblèm cheri, m konprann. Se dyòl ou k fè w fly. Mwen se yon manman ki gen, mwen gen 4 pitit. Nan 4 pitit la m gen 3 pitit fi. Ou gen 4 pitit? M gen 4 pitit, m gen 3 pitit fi ladan. Ou chòchòwèt wi, ou chofe anpil wi, ann ale. Ah wi, wi, mari m, mari m chofe anpil. M ap viv New York, Wiser. Ou twouve moun k ap rele la yo, pou yon bagay ki rive yon jèn fi nan sosyete, pou nou chita n ap rele, pou n ap rapide sa k kontan, sa k di se kama, sa k kama la? Kot sa kama la? Wi, pa gen kama la. Kounya tout sa ki pase nan, ki sipoze yon bagay pou moun ta, ki, bon, dayè nou kite peyi nou ki fin kraze, nou pral nan peyi vwazen an, nou pral fè tenten m wè n ap fè a la, epi n ap rele kama? Nou rele kama? Kòmsi nan peyi nou, jan nou fè nan peyi nou an, n al nan peyi vwazen an tou, nou sòti pou nou fè menm jan, tankou nou gwo kreyè, nou ouvè lòt la parèt, l ap chire, l ap kraze. Ou wè si manman Widiana ou di? Si manman tifi sa, si manman tifi sa, se dènye imilyasyon pou pitit mwen an ta pran nan rezo sosyo. Ke l te pou gason, ke l te pou fanm. E ou genlè malfektè. M twouve moun sa yo trè non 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 Wiser se pa malfektè. Ou pa nan lougawou. Lè w gen pitit, lè w gen pitit fi, ou gade ou wè jenn fanm, ou gade granmoun, ou gade gason, k ap rele yon jenn fi, yon si bèl tifi m ap gade, ke vi l ap pase. Nou pa konnen sa n ap fè a la, nou ka fè tifi a pran pwazon, li touye tèt li. Li deja fè yo presyon. Nou pa konnen sa n ap fè a la pou yon jèn fi de 24, 25 an. Gen anpil nan nou menm ki menm laj ansanm avè l. Gen anpil nan nou menm ki gen pitit menm laj ansanm avè l. Pou nou chita pou n ap fè sa n ap fè a la. Non, li pa bon. Non, y ap imilye tifi a. Epi pou n ap rele, pou n ap rejwi nan sa n ap fè a la. Non, pa gen moun ki rejwi non la. Pa gen moun ki rele k rejwi. Se anba live ou a m ye, m ap gade bagay la. Pou gade w wè moun yo ap rele tankou se pa anyen. Bon, mwen bon sa w di an. Gen moun ki rele fè sa vrèman wi. Gen malfektè. Ou di. Gen non pou moun ki rele k ap rejwi, k ap di kama. Ki kama? Ou menm kot kama pa w la? Kama pa w la poko rive? Oubyen kama pa w la pral rive? Sela vle di ou di si Widiana pitit ou dènye fwa sa t ap fèt. Non si l pitit fi pa m, on moun fè sa w fè a la non. Gon egzanp fò l trase la a. Anben, nan ka sa la, nan ka sa la madanm, nan kisa w ye? Ou nan Ayibobo oubyen nan Alelouya? Nan kiyès ou ye? Ou nan Ayibobo oubyen nan Alelouya w ye? Monchè, lè w gen pitit ou, ou oblije nan tou lè de. Mèd, tou de itil ou. Mèd. Lè w gen pitit, ou oblije nan tou lè de paske w ka bezwen, ou bezwen Ayibobo a, ou bezwen Alelouya. A ou nan ni Ayibobo ni Alelouya? Ah men tou de itil. Ou pa gen le chwa lè w gen pitit, lè w gen pitit. Alò mwen menm pou m gen pitit mwen, pou moun ap sakrifye l konsa, pou moun ap fè sa w fè a, w ap fè a la, yon jenn fanm ki parèt tankou devan l pi gwo pase pla men ni, pou ti pitit la fèk ap fè ti elan ni, ap pran ti biznis l ap moute, l ap wè si l a repare tèt li. Men mezanmi, si l di yon vakabon fout li yon souflèt, nou pa ka rete pou nou, pou n ap jibide l, sa k di nou pa ba li l vre? Sa k di nou ke l pa maltrete l vrèman? Ou di devan l pi gwo pase pla men l? Ou di devan l pi gwo pase pla men l? Non, men jan l fè a la Wiser, devan l pi gwo pase pla men l. Non, w ap pale de dam ki fèmen estidyo an? Wi, de dam ki fèmen estidyo an. Non, m pa t ap di, dam ki fèmen estidyo a, m pa t ap di devan l pi gwo pase pla men l. M t ap di devan l pi gwo ke devan pa Widiana. Wi, pase m poko wè devan pa dam nan. Non, men, men, non, men, Wiser, sa mwen menm mwen vle fè, mwen vle fè pèp nou an konprann. Mezanmi li lè li tan. Nou se kay vwazen an nou ye, yo pa pi bezwen nou pase sa. Non, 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 yo pa bezwen nou. Nou pa pi bezwen nou pase sa. Nou pa ka rive pou nou fè sa n ap fè a la. Mwen m pa kay vwazen mwen, m kay tonton an. Si Widiana vle. Li ka pousuiv, paske Sendomeng gen, e pa Ayiti ou ye la. Wi, pousuiv dam nan. Afè moun yo k ap rele, k ap di dis, k ap di blabla, fini, stop it. Li pa, li, sa n ap rele a la, nou poko konnen, nou wè sa k fèt la la, nou poko konn pousuiv la. Nou poko konn sa k pral fèt. Stop it. Wi. E mesye ki sot rele la, ki di ke l ap bay 50 000 dola. M ta swete, se pa mesye a, li gen dwa blag, li gen dwa tout bon. Men mezanmi, si Widiana bezwen èd, nou menm ki se fanm nan sosyete a, kanpe a Widiana. W ap bay kòb? Nou menm ki se manman pitit nan sosyete a. Wazè ou wè nimewo telefòn mwen, m konn rele nan show deja, m voye cash app nan show deja, ou wè nimewo telefòn mwen. Widiana si l mande èd, mezanmi nou se fanm, nou se manman pitit, kanpe avè l. Nou pa ta renmen tande li pann tèt li, nou pa ta renmen tande li tiye tèt li, nou pa ta renmen yon bagay mal rive l. Sispann rele n ap denigre l, kote l ap, sa l ap gade a la, nou pa konn sa l ap, sa, kòman l ye lakay li. Ok cheri doudou. Anben ok, n ap pran lòt moun. Pa gen pwoblèm cheri doudou, n ap pran lòt moun. Se te Wiser e m panse nou te pran san nou, e nou t ap tande, nou te prete atansyon nou, e nou konprann egzakteman e chak moun ki te pale nan live sa a, e sitou sa ki te enteresan, se mesye ki ofri 50 000 dola US pou Widiana li menm li kapab fè biznis. Li vle retire Widiana nan pale anpil sa, e pakèt desepsyon ke Widiana pran yo, li vle fè Widiana li menm, li vin yon moun. Kòmanse avèk 50 000 dola US, ke se Ayiti, ke se Repiblik Dominikèn, depi w fè biznis ansanm avèk li, depi w jere byen, m panse aprè 1 an, aprè 2 zan, w ap kapab reyalize anpil bagay avèk kòb sa ke w te envesti a. Deja, moun nan fè konprann se yon kado ke l ap fè Widiana e l ap fè l san kondisyon. M swete tout bon vre misye li bay Widiana kòb la. Mentnan ann ale nan dosye Etazini an la. Men peyi a, men usa, men peyi rèv moun yo. E nòmalman, se Fednaelle ki ta pral poste video sa. E anba video sa, l ta pral ekri Welcome to America. E l di m ap vini byento. So, nou tout konnen Faby avèk Mickley, gen youn nan yo ki se bèlsè François Fednaelle, lè m di bèlsè, paske li se sè Ricardo Nelson, e lòt la li menm se kouzin Fednaelle. So, Faby se sè Ricardo Nelson, yon sè ke Ricardo Nelson li menm li pa vrèman siye kajou l ansanm avèk li. E si nou raple nou la, pa twò lontan, medam sa yo te Repiblik Dominikèn, nou raple nou bèl vlog yo te fè avèk timoun Fednaelle yo, kwak Fednaelle pa t la, Fednaelle te usa alepòk, mennen yo nan pisin, mennen yo nan restoran, manje ansanm avèk yo, te byen enjoy ansanm avèk yo, e m te sezi wè pou la premyè fwa timoun yo te vrèman adapte avèk medam yo. So, gon kout istwa ke m ap gentan rakonte nou la, ki pa tèlman long, m pa t janm vrèman chwazi pale de sa. Medam sa yo, yo fè yon pakèt sakrifis ansanm. Yo te Meksik avan, e yo te gen pwojè pou yo rantre nan peyi Lèzetazini. Tout planifikasyon fin fèt, tout aranjman fin fèt pou yo rantre Etazini. Yo te menm al fème, jan ke nou konnen tout moun konn fè l la, aprè yon nonb de tan, lè yo lage w, yo konn fè w rantre usa, depi w gon moun ou rele, moun nan di l ap responsab ou, yon pakèt detay. E rive, rele, fè apèl, moun pou ki ta resevwa yo a pa t janm resevwa apèl la, e konsa, yo te depòte yo, voye yo nan peyi Dayiti. Yo te vrèman tris, moun sa yo te vrèman gen anpil pwoblèm. Se aprè yo soti Ayiti, yo te rantre Repiblik Dominikèn. Men lè w gen yon rèv menn, ou toujou ap travay sou rèv la chak jou, ou pa dekouraje, Bondye ap reyalize rèv sa kanmenm. Anpil fwa moun yo toujou di sa, chak sa k fèt, si se pa pou yon byen, se pou yon mal. Si se pa pou yon byen, se pou yon pi byen tou. Ebyen se konsa moun sa yo, yo te retounen Meksik ankò, lòt preparasyon fèt, e jounen jodi a, vwala. Men Faby, men Mickley, yo rive nan peyi Lèzetazini. François Fednaelle vrèman kontan paske se bèlsè li, se kouzin li. Kontrèman a yon seri de moun, lè fanmi yo fè yon pa an avan, yo fache, men Fednaelle montre l tèlman kontan, li poste l sou paj Instagram li e fanatik li tou ap fete paske yo te gentan viv bèl moman ansanm avèk Mickley, menm si yo pa t vrèman la, men sou entènèt la yo te enjoy ti vlog ke Mickley, Faby yo te fè ansanm avèk Nissa e Ritz. Se nouvèl la sa, babay tout moun, mèsi paske yo te rete gade videyo sa jiska lafen. Se te zanmi w Claro, m renmen w anpil, a la pwochèn. M ale.